frè m ak sè m yo, men malgre nou kapab wè anpil erè ke bèje a fè, li fè anpil erè vre, men se pa paske l fè erè, se pa paske sa l di yo konn blese m, se pa paske deklarasyon l konn nwi m, epi kounye a pou sa k ap rive la, pou m tonbe di li fè l vre. Depi m te gentan konnen yon moun kòm moun Bondye, epi sa k rive la a, ou pa byen analize l espirityèlman, epi w kouri ap fè deklarasyon, ou fè m yon ti jan pè w. M ap mande èske w nan Bondye vre? Paske non sèlman ou menm ki nan Bondye, gen bagay se pa lespri pou w fè analiz la, e an menm tan, ou te lekòl. Yon moun ki di w, o wi, nan vèy de nwi m t ale, yo t al fè gerizon pou mwen, men sa k te rive m. Apre sa, moun nan kanpe l di w konsa ke se lakay li m te abite, li mete m sou yon ti sak, epi l vin kouche m sou ti sak la. Soyons sérieux. Soyons sérieux. Fò w ka fè analiz sa yo tou kòm kretyen. Menm si w pa vle wè Amel se vre, alò e pastè Amel, se tit sa Bondye ba li, menm di Amel kòmsi lè yon moun pa vle wè yon moun li pa ba w tit. Ou konprann? Li ka menm rele w vagabon, li ka rele w jan l vle. Men monchè ann serye. Fò w aji a bon sans. Fò w aji a bon sans, fò w montre ke w gen bon konprann. Fò w gen yon ti gout sajès pou w ka konprann ke sa k ap di la se yon difamasyon l ye. E ou wè se yon montaj ki fèt, paske bagay sa lè l te pase, lè yo te fè premyè deklarasyon akizasyon sou pastè Amel, byeneme, lè, ou konnen, kòm m di w pastè a gen gwo karaktè, lè pastè Amel fini sot nan bagay sa, pastè Amel kanpe, kèlkeswa moun nan l fann tout, e gen moun ki di se kout kòb li te bay, ann serye monchè, yon moun p ap fin bay kout kòb. Epi kounyela pou l kanpe aprè, pou l ap manke dcpj dega, pou l ap manke administrasyon peyi a dega, pou l ap manke gouvènman an dega poutèt sa k te pase l la. Non. Li t ap rantre nan kokiy li paske se yon favè yo fè l, se yon kòb li peye. Men li preche levanjil la. Epi kounye a aprè sa, lè bagay la fin pase, l kanpe l repreche pi rèd. E bagay sa m kwè se li, e youn nan bagay ki bay pastè Amel plis fòs pou l preche levanjil, lè bagay sa fin rive a. Frè m ak sè m yo, nou rive dirèkteman nan sa mond envizib ap fè contre les serviteurs de Dieu. Tande byen, se kretyen nou ye, tout moun k ap tande m la, e menm si w pa ta kretyen, men ou gon kè. Tande byen. Nou konstate moun k ap viv ann Ayiti, kè yo, m ka di 95 pousan nan moun k ap viv Ayiti kounye a, kè yo gate. E nou wè moun yo bay tèt yo yon direksyon kote yo fè sa yo vle. Yo apwouve tout bagay, menm sa k pa bon, ki p ap janm bon, e menm yo menm yo te konn di l pa bon, jodi a yo jistifye l. Tande byen kòman yon jounalis pran yon dosye. Jounalis la rele ti dam nan, l chita avè l pèsonèlman. Lè l fin chita avèk li, epi l di men sa ti dam nan di. Kòman pou moun fè konnen ke èske jounalis sa a pa t fè pati de sosyete sa a li menm ki leve kont pastè Amel la? Epi kounyela a, li se yon delege pou met dosye a deyò. Pa gen moun ki konnen. Paske ou just parèt a yon bagay, pa gen moun ki konnen kote l sòti, se ou ki vin avè l. E byeneme lontan, lè yon moun tande pale de yon jounalis, se te yon gwo bagay, bagay serye. Men de nos jours, nou remake jounalis nou yo, se djòb ki vin ap fèt. Se djòb, ok, piske m vle kraze entèl, piske m vle kraze entèl, ban m al kraze entèl, ban m wè si m a jwenn sipò yon lòt moun pa m ki pou ede m kraze entèl. Oubyen gwoup sosyete ki vle kraze entèl la, li ban m yon kout kòb kòm jounalis, epi m vini kounye a m prepare yon dosye, m monte yon dosye sou do entèl. Pa bliye se Ayiti sèvitè ap viv. Se kote w ka monte dosye w vle, men sa k fè m mal se paske Ayiti pa gen lwa. Nan peyi etranje, yon jounalis konsa otomatikman pèdi lisans li, pèdi tout sa l te genyen. Yes. Peyi etranje, yon jounalis chita tande yon grenn moun, ou pa al tande dezyèm son klòch la, epi ou fè gwosè skandal sa, ou tou pèdi tout sa w te genyen, menm, gade, menm respè w, menm pèsonalite w pèdi. Men kòm ann Ayiti, anpil nan yo di yo se jounalis, yo pa gen pèsonalite a. Kòm nou ka konstate, gen yon jounalis ki t ap pale de kowona, trè mal de kowona, o pwen ke l te menm anpeche moun mete mask menm. Men jodi a, se kòmsi m ta di w gon kout kòb ki bay. Se jounalis sa kounye a k ap fòse moun kwè ke gen kowona Ayiti. E an menm tan, se li menm k ap fòse moun mete mask. Kiyès ki te anpeche moun yo mete mask? Se te li menm. Men nan peyi nou genyen an, se yon peyi konsa nou genyen. E fason jounalis la fè entèvansyon l lan, sa vin montre trè klè, se yon dosye k monte sou do pastè Amel. Paske si dosye a rive nan men yon jounalis, si dosye a rive nan men yon jounalis, li nòmal pou jounalis la te fèmen sa tifi a te di l la yon kote, pou l al tande pastè Amel. E lè l fin tande pastè Amel, pou l konpare les deux sons de cloche, pou l wè kiyès ki fè manti ladan yo. Epi, a ceci, li ka menm mande yon chita pale antre yo 2 a, paske gen yon akizasyon sou do pastè Amel, epi kounye a jounalis la ka pale de sa. Men just pran tifi a, epi chita, li di yon pakèt pawòl, epi mwen menm mwen fè editing, so m konn kijan moun koupe imaj. M ka koupe imaj kounye la, ou fin pale avèk mwen epi m koupe imaj, m fè w parèt yon moun ki te di yon pawòl ke w pa t di wi. E w ap tande imaj yo, w ap tande son an, gen yon pakèt bagay ki koupe, ki rekole, koupe, rekole, koupe, rekole, koupe, rekole. Sètadi yo mete l deyò nan nivo ke yo satisfè a. Byeneme, se pastè Voguens k ap pale. Nan chak dosye m pale, m pa janm pè. Chak dosye m pale, m klè sou li. Tout moun wè nan dosye sè Rose la, lè m t ap pale kijan m te ye. E mwen byen repwoche Bob C, m site non l, Bob C, Bob Celine, pou ki rezon? Se paske Bob C te parèt kòm yon gran jounalis pwofesyonèl. Epi se Bob C ki ban m bagay sa a. Sa fè m mal anpil. E m te wè Bob C te a mikwo l t ap preche. Ann fè yon ti antre anndan levanjil. Ann fè yon ti antre anndan levanjil. Si Bob C te gen mikwo l ap preche levanjil. Kòm mwen menm m pa kwè nan sa nèg yo ap di a, m wè yon gwo bag a pyè nwa nan men l, gwo bag tankou bag mason nan men l. So, m pa konn ki levanjil l ap preche a. Si Oh, nou pale m de eko. Èske w satisfè kounye a? Wi. Si w ap preche levanjil, levanjil de Jezi Kris. Jezi Kris di, moun ki manman w, papa w, mèsi anpil sè Mari Joze, moun ki manman w, papa w, frè w, sè w, se moun ki tande pawòl la e ki mete l an pratik. Sètadi fò nou nan menm kan pou nou frè ak sè. Men si w al pran mikwo anndan yon legliz w ap preche, e pastè Amel ap preche. Sa vle di nou se frè, nou nan menm kan. Se la, nan pwoblèm inyon sa a, ki fè, pa bliye, byeneme, lè nou ale nan Jenèz chapitre 11, je crois, dans la tour de Babel, w ap wè, byeneme, Dieu le Père kanpe l di konsa, Piske yo antann yo, y ap reyisi. M pa konn si n konprann mo a non. Piske yo antann yo, y ap reyisi. Pataje live la wi byeneme. Se sa k fè w wè masonlòj yo, yo gon antant, kòm kote m ye a m pa ka kanpe m ta montre nou kèk bagay, yo gon antant antre yo, yo gen de siy antre yo, byenke sa p ap mennen yo ankenn kote non, li pa ka mennen yo nan syèl. Men yo sèvi avèk siy yo pou yo fè youn konn lòt, pou yo fè youn konn lòt lè yo angaje. Ou wè yon ka konsa, si se te yon masonlòj yo te akize, si l pran move nouvèl la nan lari, l ap wè l kanpe yon kote, li fè pye l fè yon triyang, li fè pye l fè yon ang konsa. Kamera pa bon, m pa ka montre w byen. So, lòt kamera di chaj. Li fè pye l fè yon ang, ang sa kounye a se li menm k ap fè yon lòt masonlòj k ap pase konnen ke li angaje. E a se moman la, w ap rete rapidman w wè yo vin pote l sekou. Nan yon ka parèy, pastè Amel pa gen lòt siy la, siy yon moun ki angaje. Li pa gen siy masonlòj pou l fè. Yon kretyen dwe konnen pastè Amel angaje depi w se kretyen. Yon kretyen dwe konnen pastè Amel merite yon bakòp dan lapriyè depi w se kretyen. Yon kretyen dwe konnen kounye la si m te konn ap priye pou tèt pa m, fò m ajoute l nan lis priyè m. Se sa k kretyen an. Paske nou se frè. De nos jours nou kite masonlòj la. Ou pa wè menm nèg ki anndan legliz ki vin di yo se kretyen, swiv sa pou wè. Yo mèt di yo se kretyen. Ki te gen yon pwoblèm ki pase ant ou menm e yon pastè masonlòj pou wè. Nèg la mèt te bon zanmi w. Gade ak kiyès li pral kolabore. Li pral sipòte pastè a menm si l te wè w te gen rezon. Poukisa? Paske nan relijyon lòj la yo fè yo konnen yo se frè. Yo di a, mwen avèk ou, nou dwe konnen ke nou se frè. Yon nèg di w, ou rele Bob se w ap preche levanjil, w ap lonmen non Bondye, w ap kòmanse pwogram w a mizik Bondye, epi se konsa w chwazi pou avili yon pastè, epi lè l chwazi pou l avili pastè Amel la, li tonbe repete yon bann bagay pastè Amel fè. Èske pastè Amel pa fè yo? Wi, l fè yo vre. Men èske sa pastè Amel fè yo ka foure l nan soulye sa a? Oubyen ka atribiye l a sa yo di l fè a? Non. Se pa paske l te fè dis, li fè dat, epi kounye a pou yo di yon bagay sou li kounye a pou m just pran sa yo di a pou m foure l anndan l. Eksperyans sa yo m viv yo deja. M viv yo a Windsor, Kanada. De pastè masonlòj malfektè leve nan kò m. Mele a ti masonlòj dèyè manman. Youn pa t ka manje m. Men lè yo pa ka manje m, yo sa yo fè? Pou yo kraze ministè m nan zòn nan, yo kòmanse mete rimè sou do m. Chak jou yo kreye yon bagay. Chak jou yo mete yon bagay sou do m. M abitye a bagay sa deja. Men nou pa ka anndan legliz nou menm pou nou di mikwo nan men nou n ap preche, epi se nou k ap kalonnen Amel Lafleur konsa. Monchè, m ap di sa sensèman e m p ap di sa paske m konn pastè Amel, paske m pa zanmi l. M pa zanmi l. M pa zanmi l. Men, pastè Amel, mwen menm nan sa w ye la, mwen ladan l tou. Paske mwen an Jezi Kris. Mwen an Jezi Kris. An Jezi nous sommes frères. Mwen ladan l tou. E si pastè Amel ta tonbe, m ap pran de jenou m. M pral mande Bondye gras pou li, pou Bondye leve l kanpe. Paske si l ret atè a, non sèlman ènmi an ap krible l, ènmi an ap krible lòt moun ki t ap suiv li. Men si l leve kanpe, Bondye ap fè gras. Bondye ap fè gras, Bondye ap ganye lòt moun tou, paske gen moun ki kwè nan ministè li. Simple chose, le monde invisible plis lòt moun ke l te frape yo, ki met tèt yo ansanm, ki monte yon dosye, epi kounye a yo di nou pral kraze misye. Piske nou pa ka manje misye, bon nou pral kraze l. Ou konprann? Piske misye se yon danje l ye pou nou nan mond vizib la, e nan mond sekilè e mond envizib, misye se yon danje l ye pou nou. Lè misye ap priye a pèp li a, zòn kote l ye a, nou pa ka pase. Zòn kote l ye a, ou konprann? Gade, swiv byen pou wè. Zòn kot legliz pastè Amel ye a pou wè si l pa gen yon perimèt de sekirite. Lonksyon, Lespri de Dye mèt zòn nan. Alò, nèg yo wè zòn sa yo pa ka pran l jan dyab sa ap bwè san Ayiti a, epi kounye a, yon pakèt nèg kontribiye nan san sa yo wè k ap koule Ayiti la wi. Pakèt nèg kontribiye wi. Ou wè m di sa klè devan kamera. Yon pakèt nèg kontribiye nan san k ap koule Ayiti la yo. Paske gen degre k fèt, gen san k dwe koule toutan. E Bondye sèvi a sèvitè a pou l kanpe nan yon zòn, pou l mèt zòn nan. Ou pa remake anpil nèg ki te kòmanse ap preche levanjil la, jodi a lajan fè yo degringole? Gade pastè Amel pou wè si lajan fè l degringole. Sètadi se stil kretyen sa yo Bondye ap chèche. E kounye a byeneme, e byeneme, m ap di w sa byeneme, an nou wè si nou te kapab konprann yon bagay avan nou foure bouch nou ladan l. Alò, m ap di sa avèk moun k ap di sa yo pa konnen, avèk moun ki te deja gen avèk Amel. Ou wè kounye la, si m di yon pawòl la ki deranje yon moun la, nan sa m di la yo, paske ou konnen toujou gen tout moun sa yo sou latè, kèlkeswa jan w pale gen moun k ap deranje. Ou wè si m di yon grenn pawòl k ap deranje yon moun kounye la, demen maten yo mete yon rimè sou mwen. Menm si l te fè kansè, li te geri sou paj mwen an. Pourvu ke l blese a, l ap bliye si, l ap bliye si Bondye te geri l de kansè atravè mwen menm ki sèvitè Bondye a, l ap pran rimè a pou kisa pou yon grenn bagay ke m di k blese l. Se konsa anpil moun ye. E pastè Amel li menm, se pa pou di w kòmsi yon senp erè ke l fè, men se tanperaman l sa menm, se frape moun, e m vin santi ke l te rive nan yon nivo, m te di madanm mwen sa, l frape moun twòp. Lè w se lidè, w pa frape moun konsa. E otomatikman w kreye tout ènmi sa yo. Kounye a, pakèt ti poul pa w yo, ke Bondye ba w gade pou li yo, je dis brebis de préférence, epi kounye a la, ou met tout an danje. Se tout legliz la kounye a ki nan pwoblèm, se tout legliz la kounye a ki nan tristès, se tout legliz la kounye a, ou konprann, ki, ou konprann, ki nan pwoblèm. Poukisa? Paske lidè a frape moun twòp. Men si se lemonn envizib sèlman ki gen sèl evidans monn envizib, se paske l konn kraze dyab, la kounye a legliz pa t ap an danje. M pa di ke gen malè k ka rive legliz non, men pwosesis la ka long. Poukisa? Paske se tanperaman w ki mennen pèsekisyon an. Se karaktè w ki mennen pèsekisyon an. Se pa Sentespri k al pase w nan lekòl non, se ou menm ki mennen tèt ou yon kote. Kèlkeswa moun Bondye ap mennen depi w lage Sentespri yon kote, w ap peye yon pri kanmenm. Paske òm de Dye ki resevwa lonksyon, lè Bondye wen w pou yon bagay, se li k dwe itilize w. Otomatikman w fè afè pa w nan bagay la, w ap peye pri a kanmenm, tèlke David pou denonbreman. Se klè. Se klè, le monde invisible k ap travay. Paske Ayiti kounye a gen de dyab ki lage. M aprann ke gen yon satanis afriken yo voye chèche pou al fè yon travay an Ayiti. Lòske satanis sa a rive Ayiti, misye voye je l, li wè yon seri de dyab, paske nèg yo wè an espri. Li wè yon seri de dyab ki lage Ayiti. Misye di l p ap ret Ayiti. Misye di l p ap ret Ayiti. Misye fè yo mennen l tounen menm kote a. Pou ki rezon? Paske misye di jan de dyab sa yo nan peyi pa l an Afrik, se lè gen gwo bagay, gwo seremoni, yo rele dyab sa yo pou fè yo bwè san pou gen pasaj ki pou fèt. Alò misye gade li wè jan dyab sa yo lage an Ayiti kounyela, Jan dyab sa yo lage anndan tout peyi a, misye di non l pap rete li menm. Misye mande pou l ale. So, se tout espri sa yo, e gen de moun nou wè anpil nèg yo ki ap tiye moun, fè yon seri de bagay, bwè san moun, ou konprann, e k ap rache kè moun, k ap fè yon gwo sakrifis k ap fèt ann Ayiti. M t ap gade yon sakrifis ki fèt, yon sakrifis ki fèt ke m pa t vle pale de li, m ap just bay yon ti ide tou piti. E ti ide m bay tou piti de sakrifis la, de polisye, m pa konn si n te konn wè nèg sa yo, m pral di kiyès yo ye, ki t ap chante sou entènèt la, mwen mache nan yon dur chemen, pèsonn pa ban m sekou. Epi, yo bezwen de moun pou pase sèl, de moun pou pase, nèg yo nan yon kòtèj epi e nèg yo k pase wi. Senp. Nèg yo k pase. So, se yon peyi konsa nou gen, men lè w gen yon moun ki kanpe yon kote, moun nan di dyab p ap pase, dezòd p ap fèt, moun p ap pèdi, moun nan ap batay. Epi, sa k pase si w konnen? Se li yo pral dèyè manje. Yo pa ka manje l. Yo pral fè difamasyon. E nou nan moman la kote se difamasyon k ap fèt. Difamasyon k ap fèt. Difamasyon li ye, pastè Vogen di se difamasyon li ye. Ou wè nan fen an, tout bagay pral fini byen, men kisa w konn ènmi an bezwen? Ènmi an bezwen skandal la. Se skandal la ènmi an bezwen sèlman. Je vous parle d'expérience. M te a Windsor, anpil moun ki te Windsor konnen m. On nèg ki fè respè l, on nèg ki aji dwat gras a Dye, fè tout afè m byen. Menm si m pral mennen on moun on kote, moun nan, m ap rann on moun on sèvis, wi, m full tank machin mwen avan m rann moun nan sèvis. Malgre sa, menm nan katye a, nèg yo di w pou m mennen on moun la, al la, fò m chaje moun nan 150 dola. Ou konprann? So, yo fè de bagay chak jou, jis pou skandal la ka fè moun pa vin nan ministè m. Paske ministè m gen prezans Bondye, yo wè yo pa ka manje m, anpil ekspedisyon fèt, lame monte, nèg masonlòj ban m lame monte Kanada, tout bagay sa yo pa ka manje m, epi y ap veyikile rimè. E gen de bagay nèg yo di m fè, menm si m ap dòmi oubyen menm si m fou, m p ap janm fè yo. Paske gen bagay Bondye p ap kite rive w. Men yo di yo de fason pou yo kapab fè moun pa vin legliz la. Èske w konprann? So, kounye a la, sa k pase la, fason ministè Amel ap vole la, malgre defo li, malgre erè l ap fè, fason ministè l ap vole la, fason predikasyon l ap vole la, e w ap wè predikasyon l ap vole seryezman kounye a sou nèt la, epi sa, epi yo di, bon, oke, bon, nou pa ka manje misye, men misye tèlman ap ba nou pwoblèm la kounye a, ann nou domaje misye, ann domaje ministè misye, ann anpeche misye rive pi lwen, ann lage yon rimè sou do l. A se moman la kounye a yo vin diminye valè levanjil l ap preche a, apati de rimè a. Pa gen pèsonn ki kapab parèt a yon bagay pou l di se yon verite l bay la. Mansonj. Men sèl bagay, lidè a dwe konn kijan pou l pwoteje pitit li yo. Li dwe konn kijan pou l pwoteje anviwònman l. E lidè a, ou dwe fè tout bagay yo selon Labib. Yon frè w peche, rele l a de. Li pa chanje, rele l devan temwen. Li pa chanje, rele l devan legliz. Li pa chanje, e gade l kòm payen. Men Labib pa di mete l deyò. Gade l kòm moun ki pa konvèti. Paske si l dakò ret nan sa l ye a, sèke l pa konvèti. La conversion, c'est un changement radical. Li pa konvèti, e ou pa ka fè anyen avèk li. Labib di w kite l sou kote. Kite l sou kote. Men Labib pa di mete l deyò. So, lè tout moun sa yo, pastè abitye mete yo deyò, l ap di met tyanpan an deyò, ou konprann, l ap trete moun tyanpan, tousa. Tout moun sa yo revòlte kont li. E moun nan, depi l kite anndan legliz la, pa kretyen ankò. Ou konprann? E gen anpil moun, gen anpil moun ki kretyen, se pou le pastè. Ou konprann? Yo kretyen pou le pastè, paske pastè a konn pati, li ka pote yon ti rad pou yo, li ka pote yon ti kòb pou yo, pou yo manje. Olye moun nan al nan touye moun, pou l al nan omoseksyèl pou kòb, li prefere kòmsi al nan yon legliz la, chita, pran èd, ou konprann? Men otomatikman, kounye a, moun nan pa t janm konvèti vre. Epi vrè li menm nan ap parèt. Epi sa k pi rèd la, se la pou moun nan ta pral konvèti. E men pastè a mete l deyò. E Labib voye mwen avèk ou pou nou chèche nanm, pou nou chèche moun pou Bondye. Labib pa voye nou mete moun deyò. Labib voye n chèche moun pou Bondye. M repwoche jounalis ayisyen yo anpil. E m repwoche Bob C anpil. Bob C pa ta ban m sa. M te gen anpil estim pou Bob C. E kèk jou m ap swiv, m wè l ap ban m yon seri de bagay ki pa bon, m pa tèlman gade l ankò. Men dènye bagay pastè Amel la la, m pa felisite Bob C menm. Bob C vrèman, vrèman fè sa lèd. Paske l konnen li gen anpil ekout. Bob C gen paj YouTube li ki plen moun sou li, li gen Facebook ki plen moun sou li, e Bob C gen Radyo Karayib ankò, emisyon pa l la ki plen moun sou li, li konn depi l di yon bagay, bagay la ap fè skandal. E Bob C, Bob C, ou sa k tiye m nan, Bob C wè bagay la pa verite, paske li mande tifi a, poukisa k fè nou pa kontakte, e sa k di se avoka, poukisa nou pa kontakte madanm lòt la, paske nou di l te fè krèy. Epi yo vire pawòl la ansanm, yo vire l ansanm, yo vire l ansanm, jiskaske pastè a parèt lèd, skandal la pete. Ou konprann? So, gen anpil moun, si pou yo ta vin fè jounalis nan peyi etranje, m gen enpresyon fò yo ta tounen al refè high school yo isi, avan menm ke pou yo ta vin yon jounalis.